à toutes, je suis Judney Saintilus, votre présentatrice. Bienvenue sur Télétrip et vous suivez Dim. Dim antre lakay ou encore une fois cette semaine pou pote moso souri pou ou. Avec nous sur le plateau aujourd'hui, nous avons Martine Pierre. Bonsoir Martine. Bonsoir John, bonsoir tout moun. Non pa m se Martine Pierre, se yon plezi pou mwen pou m la avèk nou nan emisyon Dim ke Télétrip òganize. Byenvini Martine, Télétrip kontan wè w, mwen kontan wè w e nou pral pase yon bon moman ansanm. Mèsi. E nou pap regrèt. Wi. Jis avan m entwodui Martine pou l pale de tèt li, kiyès li ye, fò m di nou mezanmi pa bliye abòne avèk chanèl lan, aktive klòch notifikasyon, like e pataje. Martine, di nou non, di n kiyès ou ye, kibò w soti, pale nou de ou. Mwen se Martine Pierre, mwen fèt Tigwav e mwen abite Tigwav tou. Mwen diplome nan enfòmatik de biwo e ke mwen gen lòt pwojè inivèsitè an kou. Mwen se mannken e anbasadris NNS Haiti Model Agency, yon ajans ki nan vil Tigwav e ki ap fonksyone nan otèl Fort Royal. Mwen se estilis de chaussures à talons, mwen se yon pasyone de mòd. An gwo, mwen se yon pasyone d'art. Mwen renmen tout sa ki gen rapò avèk kilti nou. Se sa ki fè ke mwen gen vizyon reprezante Petit Goâve e Ayiti nan nenpòt konkou de bote. Waw, se enteresan tou sa Martine. Gen vizyon pou reprezante peyi ou, gen vizyon pou reprezante vil ou, se ekstra. Ebyen mezanmi, ann al gade Martine atravè reyalizasyon l e foto l yo. Kòm nou sot wè l, Martine se yon modèl, li se mannken pwofesyonèl, e nou gade foto l yo, nou wè sa li reyalize deja. Men kounye a Martine, nou pral antre nan manman koze a. Hum? Nou pral antre nan manman koze a, ou pral pase anba 3 gwo moulen. Èske w te gade emisyon ki te fèt avèk Penny Zirv lan? Wi, se emisyon sa m te gade e ki te motive m aksepte demand lan. Li te fè m vrèman ri. E ke gen de kesyon ki fè m on jan pè paske m pa konnen si manmi pral gade. M pa vle pou kè granmoun nan rete sou mwen. Èske pantalon w byen sere nan tay ou Martine paske Gen bagay. Ok mezanmi nap pran yon ti poz e nap retounen avèk ribrik yo. Il faut vous dire les amis que émission sa jwenn support Rubos Boutique, La famille Louinès Jean-Jacques, Francky Michel, Di Cannavaro, Collège Marie-Dominique et En Plein Air Hôtel. Martine, ou prè? Paske nou pral pase nan premye ribrik nou, ki se kesyon pou lapè. M pral fè lapè avè w, malgre nan dezyèm nan se lagè m pral fè ansanm avè w. Notre première question pour aujourd'hui. Dekri tèt ou nan 5 segond. Martine se yon bèl tifi e ki entèlijant anpil. Bravo! Li fè l an mwens ke 5 segond wi. Dezyèm kesyon, Martine, ki pi gwo divètisman w? Danse epi tande mizik. Oh, alors tu as l'art sous la peau. Twazyèm kesyon pou ou Martine. Si ou ta gen posiblite pou chwazi nasyonalite w, ki nasyon w t ap chwazi? Haïtienne pour la vie. Oh! Ou son bon patriyòt. Wi. Katriyèm kesyon pou ou Martine. Ki pi gwo rèv ou? Se pou m gen antrepriz de mòd mwen an k ap gen pou l kreye chaussures, vêtements et autres accessoires de mode. Kote ke m ap ka vann kilti peyi m, paske pa vrèman gen antrepriz an Ayiti k ap fè sandal. M vle atravè sandal ke m ap pwodui pou m reprezante peyi m ladan l. Waw! Se gran, se ekstra! M pral achte kay Martine. Kay Martine m pral achte sèlman. E m ap tou pou poze pou nou, paske mwen renmen jan w ye. Oh, mèsi. Senkyèm e dènyè kesyon m pou ou, Martine, nan ribrik Pou lapè a. Ki mizik ou pa janm ka sispann tande? Kisa pou m fè de Kenny. Waw. Kisa pou m fè, pou m fè mon amour. C'est une belle chanson, hein? Martine sot byen debrouye l talè a nan ribrik kesyon pou lapè a, kounya la a, m pral fè w lagè. Nou rive nan dezyèm etap lan ki se kesyon pou lagè. M pral fè Martine lagè. M pral fè Martine lagè. Talè a m sot fè lapè avè l, kounya m pral fè l lagè. Pa touye m. Non, m pap tiye w. Première question de la rubrique, Martine. Èske w goumen pou gason deja? Oh non. Se yon bagay m poko fè e m pap janm fè. M dakò avè w. Dezyèm kesyon m pou Martine nan ribrik pou lagè a. Ou pè? Ou strese? Si yo ta ba ou 4 fotograf sa yo, Jeff Photography, Duc Photography, Adonai Graph e Chagimage. Ou t ap mete youn nan prizon, ou t ap revoke youn e ou t ap chwazi 2 ladan yo pou w travay avè yo. Chwazi, chwazi, tu as le choix. M t ap mete youn nan prizon. Wi, ou t ap revoke youn epi ou t ap pran 2 ladan yo pou w travay avè yo. Jezi. Kesyon sa a, l ap touye m. Ou gen rezon ou te di ou pa t fè lagè avè m. M t ap mete youn nan prizon. M t ap revoke youn. M t ap mete Adonai nan prizon. M t ap revoke Jeff. E ke m t ap kenbe Chak avèk Duc pou m travay. Chagimage, Duc Photographie, ganye ogolo. Twazyèm kesyon nan ribrik pou lagè a. Martine, ou konn lave? Wi. Konbyen tan ou ka kite yon kilòt fè so? Sa pral depan, m benyen 2 fwa pa jou oubyen m benyen on fwa, m fè twalèt mwen on lòt fwa. Sa vle di m ap toujou chanje kilòt 2 fwa pa jou. Ok. Martine, ou konnen m renmen koulè po w. T'as une jolie, jolie, jolie couleur de peau. Merci, June. Men, m pral poze yon ti kesyon. Katriyèm kesyon e avan dènyè kesyon pou ribrik la. Martine, èske sa konn rive ou itilize krèm eklèsisant? Non. Men m te itilize l yon fwa, se paske m te fè yon alèji. Gran sè m nan t ap sèvi avèk youn, e m te eseye pase l sou mwen, tou piti, e l te efikas. Men m pa yon moun k ap chanje koulè, k ap nwa pou m al blan. Paske se yon mank d'estime de soi li ye. E m toujou fè tout mwen menm pou m konbat, pou m gen yon bòn estime de mwen menm. E m pa kwè sa se yon bagay pozitif li ye tou, e li gen aspè negatif sou sante yon moun. Dayè, pi bon fason w ka montre w renmen tèt ou, se pwoteje l. M pa kwè yon moun k ap, m pa t ap janm ka nan pase krèm sou mwen paske m renmen tèt mwen. Elle aime sa couleur, elle est fière d'être noire. Hein? Martine, cinquième question, la toute dernière de cette rubrique. Mezanmi June. Bon, bon, ou gentan pase lòt yo, Martine. Mezanmi, ou pa bezwen strese, ou pa bezwen pè kounya. Ok. Martine, di m non, èske sa konn rive paran w tate w? Non, sa pa rive m. E si sa ta rive, ki reyaksyon w? M t ap aksepte avèk sa. Men m t ap santi m vrèman imilye, ke m t ap wè se yon mank de konfyans nan mwen. Paske pou mwen menm, pi bon fason an se pa al eseye tate timoun nan, men se pale avè l, gen yon bon kominikasyon avè l, e sa k ap pèmèt timoun nan tou pa fè kèk bagay. Mwen wè nan sosyete ayisyèn nan, edikasyon seksyèl la, yo pa twò fè l avèk medam yo, sitou mwen menm, m leve nan yon milye trè restren, kote m anvi te bezwen pou m ale nan kouvan bagay, tou sa. Ki fè ke sa pa toujou yon bon bagay pou ap tate timoun nan, ki pral gen pwoblèm pi, ki pral fè timoun nan gen pwoblèm pi devan sou psichik li, kòman l ap ye nan yon relasyon avèk patnè li, li t ap pi bon si w pale avèk li. Byen di Martine, li t ap pi enpòtan si paran yo rapwoche yo de timoun yo pou yo ka fè tèt yo konfyans epi fè paran yo konfyans tou, epi pou paran plase plis konfyans nan timoun nan, paske sa ap ba l yon elan pou l. Yon sètèn matirite. Egzakteman, pou lè l rive gen fwaye l, pou l jere timoun yo menm jan yo te konn jere l lan. Paske bagay kòmsi elwanye timoun yo, di timoun yo non yo poko ka tande sa, non yo pa ka dis, non yo pa ka dat, li pa bon, se sa k fè sosyete a vin gon dekalaj. Wi. Konprann? Ou menm paran k ap gade emisyon an, eseye pi pwòch timoun yo, eseye pale ansanm avè yo, aprann yo de seri de bagay sou la seksyalite, di yo kisa sa ye, di yo ki bon kote, move kote. Ok? Donk li pi enpòtan, li pi enpòtan lè ou rapwoche w de timoun nan, sa vin ba l yon asirans, sa vin fè l pi sûr de li e li p ap pè di w sa ki pase nan vi l, li p ap pè di w kisa l santi. Eseye pi pwòch timoun yo, li p ap mande anpil. Martine, nou pral pase nan defi jounen an. Pou sa, n ap pran yon ti poz e n ap tounen. Medam e mesye, rete sou wet, rete sou wet, rete sou wet, rete sou wet! Nan dènye etap nan emisyon an, ki se defi jounen an. Nan kòmansman emisyon an, Martine te di nou ke l konn danse. E li te ban nou yon mizik ke l pa ka janm sispann tande. Martine, ou pare? Èske ou pare? Martine pral danse yon ti dans ploge pandan ke l ap imajine l avèk mennaj li sou mizik sa. Ann gade. Ann gade. Martine sot danse pou nou e li reyisi defi jounen an. Martine, kijan w te santi w? M te strese, men apre m vin danse, m vin antre nan mwen menm. Mèsi pou defi a ki te mete konfyans nan mwen. Dakò. M vrèman apresye sa. Mèsi paske ou te aksepte envitasyon nou. Teletrip kontan wè w e m kontan wè w patikilyèman. Mèsi avèk nou tou paske nou te chwazi m kòm envite. Sa vrèman fè m plezi e sa ban m fòs pou m kontinye nan travay m ap fè a. E nou menm tou, m swete wè nou pi devan pou yon lòt emisyon. Dakò! Ou te sot enjoy ou avèk Martine Pierre, ou te gen moso souri sou lèv ou, anben w konn sa pou fè. Abòne, like e pataje. Aktive klòch notifikasyon an tou wi, pou nou ka jwenn plis videyo, plis bagay. Paske Teletrip se pou ou e l ap toujou avèk ou. Anvan m ale, m pa ka pa salye tout moun ki sipòte emisyon an, sponsò nou yo, Rubos Boutique, Jacob Laforêt, la famille Lunès Jean-Jacques, Francky Michel Di Cannavaro, Collège Marie-Dominique e En Plein Air Hotel. Se nan espas sa ke n ye jodi an, se li ki te resevwa nou. Donc, je vous dis à la prochaine, bye bye!